Mwen deklare de pawòl sa yo sou lavi w pandan fen dane a dans le nom de Jésus. Premyèman, mwen deklare se pou w resevwa yon bòn nouvèl dans le nom de Jésus. Mwen pa konnen si se kat travay ou k ap tonbe. Mwen pa konnen si se azil ou k ap tonbe. Mwen pa konnen si se yon rezidans ou t ap jwenn ki ap tonbe. Mwen pa konnen si se citizenship ou k ap tonbe. Mwen pa konnen si se pwomosyon w ap jwenn nan travay ou, men dans le nom de Jésus se pou w resevwa yon bòn nouvèl nan fen dane sa. E dezyèmman se pou Bondye ouvri tout pòt ke enmi an te fèmen devan w dans le nom de Jésus. La Bible dit quand Dieu approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Dans le nom de Jésus, tout moun ki ta sipoze ouvè yon pòt pou ou ki fèmen pòt lan volontèman, se pou Bondye pran moun sa pou moun nan ouvèl dans le nom de Jésus. Menm moun ki te fèmenl lan se menm moun nan t pou ouvèl. Menm moun ki te barew lan se menm moun nan t pou baw pase. Menm moun ki te kanpe devanw lan se menm moun sa ki pou disparèt pou pase dans le nom de Jésus. Siw kwè nan 2 pawòl sa yo di mwen resevwa yo e yap fèt dans le nom de Jésus.